Hello my people, sa k ap fèt, sa k pase? Kòman nou ye? Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. M retounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo a, se kisa li ye? Se Wendy k vin di tout fanatik yo li vrèman sorry pou sa k pase a. Pa bliye, si w potko abòne ak chanèl la, fè sa. Envite yon fanmi, yon zanmi vin abòne ak chanèl la ke nou pa pèdi sa. Tout fanatik Wendy yo, pase vin ban yon abòne, nou pa pèdi sa. Envite yon fanmi, yon zanmi. Chanèl la se Mama Haiti. M pap pale twòp, banm kite nou pou nou ka tande jan Wendy pral eksplike nou sa k pase a. Se pa fòt li. I love you guys. Pa vle sa e nou konnen m, nou konnen m pa t ap janm al fè yon bagay si m konnen nou pa t ap ka, nou pa t ap ka. Nou rive a 32 wi la. Mesye. Dezole ankò, m vrèman dezole. Chak grenn nan nou ki te achte tikè e ki pa t ka monte pou gade live la, m sorry. M vrèman dezole. E pou live la, pou show a, pran san nou, pran tan nou, analize. Gade. Nou, paske sa k fèt la se yon bagay ki nouvo. Se yon bagay ki nouvo, nou pa abitye a sa. Nou pa abitye a sa e m konprann ke nou t ap tann, nou t ap tann e nou wè m sou stage, jeu de lumière, danseuse etc. E men m pa t vle fè yon bagay konsa. M pa t vle prepare yon videyo vin ba nou gade anfèt. M pa t vle al shoot yon videyo vin ba nou gade. M te vle prepare yon live kote ki diferan, kote m retire baf, m retire tout sa k gen rapò a sa nou abitye wè. E m kwè ke a l'avenir nou gen pou n di a Wendy fè sa deja. Nou mèt kwè m. Kote ke m te vle fè yon bagay ke n ap viv sa k ap fèt la, natirèl. Ke n ap viv, m sot nan sèt sa, m al nan sèt sa, pandan m nan sèt sa m ap chante epi sèt sa ap prepare, m pase ladan l lè m ap chanje rad sou mwen, nou wè, ou konprann. Nou konn kijan m ye deja, m renmen inove. Men m kwè al gade, epi pou tristès la, m konprann nou. E gen bagay nou pa konprann. Gen de mizik m ap chante, senaryo a se mwen menm. Lè w ap pran yon mizik tankou Nou Fake, sa m ap chante yo m viv yo. Se nòmal pou nou wè tris, nou pa pral nan, men malerezman nou menm nou, se m poko, nou vin prann pèsonèl. Ke m konprann. Pase nou renmen m, nou wè nou, men e pa sa. Se just ke emosyon an m t ap degaje pou nou wè tankou yon mizik tankou Ede m. Lè m ap chante Ede m, Ede m se tankou m ekri yon tèks an 2013, se tankou m ekri yon priyè. Èske nou konprann? M kwè n ap konprann. Nou pa pot non chinwa pou anyen, n ap konprann. Epi se pa menm Wendy a, menm Wendy ki te awogan an, ki te gen ògèy la, se pa li menm sa. Se Wendy sa n ap gade la a, se yon lòt Wendy. Ou konprann, se yon Wendy ki responsab kounya, se yon Wendy ki vin konprann ke gade sa nou gentan fè nan yon ti espas tan, m pa ka pèmèt mwen ap fè nenpòt, tout sa m te gen pou m fè yo, m fè yo deja. Sa se lè pou m poze m, nou pa gade pèfòmans lan, nou pa tande, nou pa gade pou nou tande sa n ap bay la, tande, gade yon full band ba nou. Nou pa pran tan nou pou nou enjoy bagay la, ou konprann. Lè nou desann la, al regade live nou epi tande sa m ba nou an, tande. Analize. Epi konprann sa k fèt la. 4000. E ban m ba nou yon ti poul. Nou aktyèlman la e travay m sot travay pou nou. Lè w wè nou pa tande m, nou fè tout tan nou pa tande m, m pa poste, m pa fè story, m pa bay, nou panse a m bliye nou, m pa etc. E pa vre. Chak jou. Chak jou, m travay pou m. Men m son nèg ki, nou konn kijan m aji deja, m ap, pa enkyete nou. Jan m te di nou nan entwo show a, poze nou, chita, tèt frèt. Menm si nou fè yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, nou fè mwa, nou pa tande m, tèt frèt. Sanzatann, sanzatann konsa, n ap annik, n ap parèt tankou Arab. Rete konfyan. M renmen nou, m renmen nou anpil. Jan m di nou an, Tony gen pou l pale. M pa fin vrèman konnen pwoblèm nan. E sous pwoblèm nan vrèman, m pa fin vrèman konnen l. Se li menm ki konnen ki sa k te pase, se li menm ki ka esplike nou. E l ap esplike nou, ankò yon fwa, sorry. Dezole. Dezole. Byen ba. Se pa mwen menm ki t ap, nou konnen m pa t ap renmen sa pase konsa, e Tony non plis li pa t ap renmen sa pase konsa, se pa konsa nou te vle sa pase. E inove, nou te vle vin nan yon bagay ki diferan, epi erezman, next time, tout bagay yo ap pi byen pase, epi live la toujou sou sit la, nou ka al enjoy, jan m di nou an, al gade, ale analize, pa bliye sa, rete nan natirèl la. Paske m te ka shoot video, m te ka fè l tou, kamera e pa sa m vin vann nou. Tande. E analize, n ap konprann. Senaryo a se. M renmen nou. M renmen nou anpil. Yo pa gen mo, pa gen mo pou m di nou. Pa gen mo. Se, jan m di nou an senaryo a se mwen, se pa, fò nou pa pran pèsonèl pou nou di, ey, Willy, e se ki fè m la jodi a. Pa enkyete nou, king nou anfòm, king nou byen, king nou pa gen anyen, king nou kwaze pye nou. E m te vle rasire nou tou, pou nou wè m, pou nou. Kwaze pye nou. Sa sèlman nou gen pou nou fè, kwaze pye nou.